Pastè Roméis, kisa w pote nan djakout ou pou pèp la? Mwen salye tout moun k ap gade emisyon sa a. Nou salye tou. Mwen se Pastè Roméis e jodi a mwen vrèman kontan dèske Lesenyè li ban mwen yon opòtinite pou mwen kapab la e pou nou kapab pataje pawòl li. Paske pawòl Bondye se lavi. Se lavi. Donk jodi a nou gen yon sijè ke nou pral pataje avèk ou zanmi m, ou menm k ap gade nou, kèlkeswa kote ou ye nan mond la. ki gen chans pou tande, e nou swete ke sa ke nou pral di la yo, ou tande yo e ou aplike yo. Ok, e avan nou rantre nan sijè yo, ke nou pral pale ansanm avèk ou an, n ap pwofite okazyon pou nou kapab salye kèk zanmi nou ke nou genyen ki dan le mond, patou e ayè, nou salye yo an jeneral. N ap salye espesyalman Mistè Deravin nan Jan Foukan Simantò, nou salye w. E n ap salye, bon, Roméis, m p ap salye tout peyi a non, m kite rès la pou salye. Donk mwen salye tout zanmi, tout zanmi m yo kèlkeswa kote nou ye. Donk mwen p ap ka site non nou tout, men mwen salye nou tout an jeneral. Mwen salye nou, m swete ke Bondye beni nou e ke tout sa ke nou pral di la yo, e m panse ke y ap ede nou, e si ke nou aplike yo, e y ap ede nou pou nou kapab grandi nan levanjil. Ok, nòmalman, Pastè Roméis, m panse ke si m pa twonpe, ou gen 2 ou 3 subject pou pataje ak moun yo. N'est-ce pas vrai? Paske, konbyen, ok, di pèp la. Donk, jodi a nou gen 2 pwen pou nou kapab pataje avèk pèp la. Premyè pwen an, ki se idantifye w avèk Kris. Idantifye w avèk Kris. E dezyèm pwen an, kòman w ka idantifye w avèk Kris. Kòman w ka idantifye w avèk Kris. Bon, nòmalman, Pastè Roméis, e pandan se tan ke ou vini avèk 2 pwen sa yo, idantifye w avèk Kris e kòman w ka idantifye w avèk Kris. Si m ta poze w yon kesyon de sa, èske w ap reponn mwen? Alèz. Bon, nòmalman sèvitè, kòman ou kapab idantifye w avèk Kris? Pou w kapab idantifye w avèk Kris, pou w kapab sanble avèk Kris, se lè ou fè menm bagay ke Kris li menm li t ap fè yo. Paske Kris li menm li se modèl nou. Tout moun k ap sèvi Bondye, enben, si ou pa fè sa Kris ap fè yo, enben, ou poko sèvi Bondye vre. Sa vle di ke, tankou menm jan di pawòl la di, N'aimez point le monde, ni les choses qui dans le monde. Èske se atravè de se atravè de menm bagay sa yo sèvitè ke pou yon moun kòman ka sanble avèk Kris? Bon, pou w sanble avèk Kris, fòk yon moun, fòk ou se yon moun ki renmen lapriyè. Paske w ap wè lè Jezi li te avèk disip yo, Jezi te toujou ap lapriyè, Jezi toujou di disip yo pou yo lapriyè pou yo pa tonbe nan tantasyon. E Labib di konsa, si yon moun renmen lemond, Sentespri Bondye li pa nan li. E nou menm ki se kretyen, nou se modèl pou mond la. Yn fwa nou se modèl pou mond la, nou pa kapab fè menm bagay ke mond la li menm l ap fè. Nou pa ka kite mond la enfliyanse sou nou. Se nou menm ki pou pote fwi nan mond la. Pafwa gen anpil moun ki toujou di konsa ke yo p ap al legliz pou jan ki wè moun legliz la ap viv. Pafwa tou, kretyen yo konn lakoz anpil moun pa vin jwenn Kris. Talè, sèvitè, sèvitè, m gen yon kesyon pou ou. Pandansetan ou di konsa ke gen anpil moun ki di yo pa pral legliz pou jan yo wè ke yon lòt moun ap viv. Men èske si moun sa k ap viv lan li pa chanje e karakteristik fason ke l ap viv lan, men èske moun sa ap eritye wayòm syèl la ou dimwens moun k ap enpeche moun al legliz la, kòman w te kapab konsevwa sa? Bon, Labib di konsa, Se pa moun k ap rele Mèt, Mèt k ap antre nan wayòm syèl la, men se moun ki fè volonte Bondye nan tout bagay. Sa vle di, si w se yon kretyen tout bon, ou sipoze fè sa ke pawòl Bondye li menm li mande. Ou sipoze fè tout sa ke pawòl Bondye li menm li mande. Donk, pou w idantifye w nan mond la, fòk ou kapab imite Kris. Fòk ou imite Jezi. Pou w ka imite Jezi, fòk ou se yon moun ki zanmi Labib. Paske si w pa pase tan w pou w etidye lapawòl de Dye, si w pa al nan reyinyon de priyè yo, si w pa al nan etid yo pou w poze kesyon, pou w poze moun k ap fè etid yo kesyon pou w konnen de Labib, ou p ap janm konn kòman Bondye, kòman Bondye li vle pou w viv. Ou p ap janm konn kalite Jezi gen la, te gen lakay li yo. Donk, pou w se yon moun ki mennen yon vi ki fè Bondye plezi, fòk ou se yon moun ki renmen legliz. Fòk ou renmen aktivite yo, fòk ou bay ou nan lajenès, ou menm ki se jèn. Fòk ou ankouraje, fòk ou bay ou, fòk ou aprann. Talan ke Bondye ba ou a, fòk ou itilize l pou ka fè travay Bondye. Ok, nòmalman sèvitè, gon bagay mwen bezwen. Paske gen anpil moun ki toujou di konsa ke, pa egzanp, tankou menm jan w di, fòk moun nan ale legliz pou l kapab idantifye ki talan l genyen. Gen anpil moun, pa egzanp, yo konn al chante, yo rive legliz la, yo fin chante, Epi lè yo rive deyò, yo di, a m sot kraze legliz. E, tankou si yo sot chante nan yon legliz, yo di, a m sot kraze legliz pastè entèl la. Èske yon moun ka kraze yon legliz? Ou pa ka kraze yon legliz, paske lè w pale de legliz, kiyès ki legliz la? Se ou menm ki legliz la. Nòmalman, se mwen menm ki legliz la. M pa kwè ke yon moun kapab rete ke pou moun nan di m kraze yon legliz. Donk, moun yo toujou itilize tèm sa a, yo toujou ap di sa, men m panse yon kretyen ki gen matirite p ap janm di yon bagay konsa. Paske kretyen ki gen matirite a, li se yon kretyen ki konprann, ou wè sa m di w la, ki konprann kòman Bondye vle l viv, e li konn, paske Bib, ou wè bouch ou, li se Yon fwa se sèvitè Bondye bouch ou li sakre. Ou pa sipoze, yon kretyen pa ka di nenpòt bagay avèk bouch li. Ok, sèvitè, mwen gon bagay pou m di w. Èske, pa egzanp, yon bagay mwen remake nan legliz, legliz gon bagay ki gen e pati pri nan yon sans, m gen ti gwoup pa m, ou gen ti gwoup pa w. Gen yon bagay m gen dwa di, yon gwoup apiye m, yon gwoup apiye w. Kòman w konsevwa? Èske jan de moun sa yo, se pou Kris y ap travay ou dimwens kòman w konsevwa sa? Donk, pafwa gen anpil moun, m te ka di e biznis ke y ap fè. Biznis ke y ap fè, sa vle di gen moun ki pa, e pa Bondye y ap sèvi vre, se pa tout legliz ou wè k ap sèvi Bondye vre. E pa tout k ap sèvi Bondye. Sa vle di m panse legliz la li menm, Labib mande se pou nou gen inyon, se pou nou viv nan amoni. Ou wè sa m di w la? Se pou nou viv nan inyon. Pase, m sonje Bib la di konsa, Nou dwe gen yon sèl panse. Yon sèl panse. Paske n ap travay pou sèl mèt. Paske Jezi di konsa, mwen se pye rezen tout bon an. Nou menm nou se branch yo. Nou se branch la. Si nou se branch la, nou sipoze bay bon fwi. Bon, si nou pa bay bon fwi, enben, moun ki deyò yo, yo p ap ka vin jwenn Kris. Paske nou menm se pou nou, se nou ki pou ba yo gou. Paske Labib di, nou menm ki se kretyen, nou se limyè. Nou se sèl pou mond la. Bon si sèl sa a pa bay gou, èske y ap mete l nan manje? Yo p ap mete l nan manje. Si limyè sa a pa briye, li pa klere, èske fènwa a li menm li p ap anvayi legliz la? Bon, nòmalman sèvitè, mwen vrèman mwen apresye, men mwen konprann fason ke ou pale. E ke mwen menm konsèy m kapab pote pou kèlkeswa moun, kèlkeswa jèn ki ta renmen ke pou ta kapab yon modèn, kèlkeswa kote w ye, ou sipoze sa paske la Bible di nan 2 Korentyen 5, 17, Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. E rezon sa k fè ke, kèlkeswa moun li ta ye, paske gen anpil moun ki toujou di, bon, kòman w konsevwa sa? Gen anpil moun ki toujou di, m ap gentan, m ap gentan, m ap gentan fè tèl bagay. Epi, tan an pa janm pase. Kòman w konsevwa sa? Donk, mwen menm, m toujou di, pi meyè jou pou ou nan vi w se jodi a. Se jodi a ke ou kapab fè tout bon bagay. Pa di ke wa gen tan. Se menm jan an tou, gen anpil moun lè w preche, lè w al preche yo levanjil, lè w al evanjelize, yo toujou di konsa y ap gen tan. Y ap gen tan aksepte Kris. Gen moun k ap tann se lè yo fè yon revelasyon oubyen yon vizyon, se lè sa a pou yo vin jwenn Kris. Gen moun k ap tann tou se lè yon bagay mal pase lè sa a pou yo aksepte Kris. Men m ap di w, pandan ke w ap viv, ou gen souf de vi a, se pi meyè jou pou ou jodi a pou w aksepte Kris nan vi w. Paske menm jan di, se pwofite le tan pandan ke l se twouv. Wi, pa di konsa ke w ap gen tan, paske w pa konn kisa demen ap pote. Demen pa pou ou. Ou pa menm konn kisa k ap vini pita. Jodi a, se pi bon jou pou ou. Moman sa a menm, pou panse de vi w. Paske Jezi li menm, li kapab, li ka padone w, kèlkeswa eta peche w, kèlkeswa sa w te fè a. Depi w kwè, depi w kwè, Bondye li menm li ka sove w, li ka padone w. Ok, gade ou menm, ou menm menm, ki pral gade videyo a. Pa di m ap gen tan, paske demen pa pou nou. Paske gen anpil moun ki konn di, a demen m ap fè tèl bagay, demen mwen pral tèl kote. Men Labib di, si w te konnen w ta di, si Bondye vle m a wè demen. N'est-ce pas vrai? E rezon sa k fè ke sèl fason, sèl okazyon ke w gen, se depi jodi a menm. Rezon k fè m di w depi jodi a, paske w wè segonn ki te pase a, ou wè segonn prezan, men w pa konn segonn fiti la. E rezon sa k fè ke mwen m konseye w, kèlkeswa jan w te ye, kèlkeswa nasyonalite w, ou mèt vini, paske Bondye ap resevwa w. Paske li di, Venez à moi vous tous qui êtes chargés et fatigués, je vous donne du repos. Rezon sa, E l di nan pawòl li nan Jan 3, 16, For God so loved the world that he gave only son to believe in him shall not perish but have eternal life. Depi w kwè nan li, ou p ap pèdi non, okontrè, w ap gen lavi ki p ap janm fini an. Mwen konseye w, Pastè Roméis konseye w, et d'autres, mwen swete w Fè chemen kay Bondye. Pastè Roméis, n ap voye pèp la ale wi. Bon, mwen swete ke Bondye li kapab kouvri nou chak k ap gade videyo sa a, e ke nou menm ki tande mesaj sa a, pa kenbe l pou ou, men pataje l avèk lòt moun. Paske n ap travay pou Kris, nou sipoze idantifye nou avèk Kris, paske nou se modèl pou mond la.